Senatè Moïse Jean Charles, kandida a la prezidans platfòm Pitit Desalin avè nou, jan n te anonse sa, jan n te anonse sa, e senatè Moïse Jean Charles, kòman nou ye? Mèsi, Peguy, m kontan maten an pou m salye ou. E enjenyè Mizan tou, m kontan pou m salye li. M kontan pou m salye oditwa lan. Moun ki anndan peyi an, moun ki aleksteryè peyi an, se yon reyèl plezi maten an pou nou sou antèn radyo an, nan moman verite. M kwè se vrèman enpòtan prezans nou nan emisyon an, pa rapò konjonkti lan, pa rapò sa k ap pase nan batay elektoral, pwoblèm sosyal yo, pwoblèm ekonomik yo, pwoblèm anviwònmantal, pwoblèm dyaspora, pwoblèm moun jodi an ki twouve nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, klas mwayèn ki pa konn ki sen pou yo rele, moun ki nan geto, moun ki nan seksyon kominal, moun nan diferan kouch anndan sosyete an, menm o nivo elit ekonomik lan ki chaje avèk pwoblèm, nou tout chaje avèk pwoblèm. Se yon reyèl plezi jodi an, maten an, pou n kapab patisipe nan emisyon an. Nou pwofite moman sa a pou n salye ou e nou salye tou PDG an, ekip k ap dirije radyo an. M kontan maten an pou m salye tout moun sa yo. M di yo bòn ekout. Nou pral pase kèlke minit ansanm pou n kapab kòmante aktyalite an. Bonjou tout moun e bòn ekout. M kontan tou pou m salye entènòt yo ki te fè yon travay enòm, ki yo menm ap swiv nou maten an. M kontan pou m salye tout moun sa yo maten an. Alò, lè m anonse m ap genyen kandida platfòm Pitit Desalin nan, se pete plafon an tèm de reyaksyon, mesaj de par le monde, tout kote gen Ayisyen pratikman. E senatè Moïse Jean Charles, m anvi mande w, men sa k pase m wè fizikman w yon ti jan bese, pa di m se frap kanpay la, non? E ou konnen gen plis travay nan moman sa yo. E ou pa gen dwa pou di ou kouche a 8 è di swa oubyen 9 è di swa. Lè l fè 9 è di swa, se tankou l jou pou ou. E pa bliye, mwen m se yon kandida inik nan eleksyon an. Inik? Lè m di inik, se nou menm k ap pote yon diskou, k ap pote yon mesaj anndan peyi an. Se nou menm ki chaye revandikasyon pèp ayisyen an. Se nou menm ki kanpe, k ap defann diferan kouch anndan peyi an. Nou pral wè sa. Se nou, gen de pawòl se nou k ap pale. Kidonk, e se mwen menm tou wè k ap resevwa anpil frap. M ap resevwa anpil frap. Gen anpil gwo sektè anndan peyi an k ap frape nou trè fò. Erezman tou, gen de moun m pa menm bezwen reponn yo. Repons yo ap vini pa pwòp tèt pa yo yo menm. E jodi an, lefètke w gen anpil anpil travay, m kwè ke w pa ka rete pou ap dòmi, ou pa ka rete sou baz w ap pran tout dispozisyon pou regle afè pèsonèl ou, paske se yon gwo batay peyi ke n ap mennen la, sa kapab afebli nou, efektivman. Se sa. Alò, m anvi mande w kiyès ou ye? Ilèvrè, peyi a konnen Moïse Jean Charles kòm militan politik de longue date. Men kiyès ou ye? Fon ti pale nou de pakou Moïse Jean Charles. Kiyès ou ye? M te pale de sa deja nan yon emisyon isi an, de pakou nou. Nou fèt nan komin Milo. E se la tou nou fè etid primè nou. Answit, nan lise nasyonal Figuier nou fè etid segondè nou. Aprè, nou antre Dikini. Nou pran syans kontab anndan an. Answit, nou te kite peyi Dayiti, nou antre nan peyi Kiba. Lè n soti nan peyi Kiba, tout moun konnen lekòl ke nou pase, se Centro de Estudio para América Latina, ki se pi gwo lekòl politik ki gen nan peyi sa a, kote kòmandan Castro, li menm, li fòme lekòl sa a pou fòme anpil anpil kad. Answit, li fòme anpil lidè peyizan, li fòme anpil sendika, anpil sendikalis, eskize m, li fòme anpil lidè etidyan, li fòme anpil lidè politik. E jodi a, se sa ki ban nou opòtinite ki fè nou gen nou alèz pou nou antre nan mond lan konsa. Pa egzanp, m gen dwa chita la epi m bezwen wè nenpòt ki prezidan nan Amerik Latin, Amerik di Sid oubyen Karayib, oubyen nan kontinan afriken an, wè m, li fasil pou m pran telefòn mwen, m rele, m di m ap vin wè w. Sa se yon opòtinite ki ofri nou. E se nan menm sans sa tou, gen de bagay ke nou fè pou Ayiti. Pa egzanp, m pa janm tande moun pale de bagay sa a. Ann pran kesyon. Petro Caribe? Petro Caribe. Bon. Ann pran kesyon. Alò, m te vle w fin prezante w dabò. M konnen ou te konseye prezidan Preval, ou te mè de Milo. Epi nou t ap vini sou sa. Epi finalman, lè nou menm nou soti nan peyi Kiba, nou vini, nou vin majistra Milo pandan 3 fwa, men pa bliye, nou t ap dirije mouvman dè peyizan Milo. S on mouvman, lefètke nan zòn kote m fèt lan, chak jou timoun te konn ap mouri avèk grangou. Paske Divalye te pran tout tè peyizan yo, ke li remèt yon pakèt Kanadyen, li remèt yon pakèt grandon. E nou menm, toujou gen moun k ap mouri nan zòn nan avèk grangou. Men moun te toujou kwè se lougawou k ap manje timoun nan zòn nan. E poutan nou vin dekouvri se grangou. Ou sonje epòk te gen yon moman Milo, anpil timoun t ap mouri avèk grangou. Men moun te kwè se moun k ap tiye yo. Sa te mete divizyon nan zòn nan. E poutan nou vin dekouvri, lè gen kafe, tout moun anfòm nan zòn nan, paske peyizan yo se sèlman nan mòn yo gen tè. Depi kafe fini, yo pa gen viv alimantè, paske tè yo te konn kiltive yo, yo konn fè viv alimantè. Ebyen, Divalye te pran tout tè sa yo, l bay yon seri de grandon, yon seri tou de Kanadyen ki te pran zòn sa pou yo. Depi lè m timoun, nou te toujou di fò n rezoud bagay sa a. E menm lè m te anndan lise. Non, nou poko rive la, non. Kesyon rezoud pwoblèm. Wi, m te vle Moïse Jean Charles fin prezante. Se sa m ap fè. Non, rezoud pwoblèm se yon lòt bagay. Non, epi nou vin, se sa k koz nou te vin lidè mouvman an. Epi se pandan m vin lidè mouvman peyizan Milo, m vin majistra Milo pandan 3 fwa. Answit, nou te vin kreye yon asosyasyon majistra nan nò peyi an. Aprè, li vin pran yon dimansyon nasyonal. E finalman, m te vin vis prezidan Asosyasyon Mondyal dè Mè. E nou te vin tou konseye politik prezidan Preval. E nou te vin senatè de la Repiblik. Men avan, gon gwo mouvman ke n ap dirije nan rejyon an. N ap dirije nan rejyon Amerik Latin, Karayib, Amerik di Sid lan, yon mouvman ki rele El Camino del Campesino. Se yon gwo, gwo mouvman. Jodi a, se nou k ap dirije l. Ou pale espanyòl? Si, kòman. Wi, wi, kòman non. E dezyèmman, e pi gwo ak nou poze tou nan tèm de pote sipò bay peyi an, se la FOCAL, Fondasyon Konesans ak Libète. A wi, mwen sot resevwa yon nòt de pè Francklin Armand, ki se yonn nan pèsonaj ki pi enpòtan o nivo de la FOCAL, ki presize ke se yon fo deba, e l kwè ke ou apwòch li montre ke ou se yonn nan moun ki itil ki fè FOCAL sa l ye jodi a. Bon, ou pami. Bon, li estime ke nòt FOCAL lan se yon fo deba, nou pa menm bezwen. Non, nòt FOCAL lan, se yon nòt politik. Ou panse sa? E se aprè ouvèti kanpay mwen Akayè, m pa konn sa k pase. Paske efektivman, gen lontan ke w ap di w manm fondatè FOCAL, men ou pa janm reyaji. Il y a jamais eu de note. Plis ke 10 an. Plis ke 10 an. Monchè, men sa k rive nan peyi an. M sonje. E ou konnen, èske nou fini? Èske nou fini? Ou fin di kiyès ki Moïse Jean Charles? Bon. Bon, etan done FOCAL la fè pati de pakou. Epi m gen yon fanmi, nou marye. Apre sa. Konbyen pitit ou gen? Ou gen 10, 15, 3, 2? Hein? Bon, ou te ka gen 15. Non. E papa m te gen 19. E pa vre? Wi. Ah, nou menm nou gen 6 sèlman. Nou gen 6? Ok, ok, se sa. Ok. Sa ki pi enpòtan, se ke gon bagay m bezwen presize pou nasyon an. M kwè 17, non, 15, 16, 17 novanm 1803. Desalin ap goumen, Kapwa Lamò devan nan batay Vètyè yo. Men, apre kongrè Akayè an, genyen Desalin, te gen tou Petyon, anpil lòt jenero yo, yo te pran randevou pou yo atake kolon yo o Kap Ayisyen. Yo kase randevou. Lè yo rive pou moman pou yo lanse atak lan, m vle pale w de 15, 16, 17 novanm, rive nan 18 novanm tou. Ebyen, kisa k pase? Nan moman Kapwa Desalin ap goumen nan zòn Vètyè, nan vil Kap Ayisyen, ebyen, jan Petyon te bay randevou an, ke l t ap prezan, Petyon, nan moman batay lan, li bay Desalin yon mesaj ke l malad. Si w malad, ou pa ka goumen. Lè sa a, Desalin goumen, Kapwa Lamò, moun nèg ap tonbe, epi yo rive pran vil lan. Yo pran vil Kap Ayisyen. 29 novanm 1803, se la nan zòn Fò Libète, kote y al ekri ak endepandans peyi a. Men Petyon pa t prezan. Li pa prezan Vètyè, Vètyè li di l malad. Epi nan Fò Libète ankò, pandan y ap ekri ak endepandans peyi a, li di l malad. Men koulye a, lè yo pral li ak endepandans peyi a, premye janvye 1804, premye moun ki abiye, mete bèl kostim sou li. Se Petyon. Se Petyon. Se yon tradisyon. E jodi a, li difisil pou yo onore Desalin. Se sosyete a ki koze. Pwoblèm k ap pase nan bagay fokal la, se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm sosyete li ye. M pa ka goumen kontre li. Kantite bon bagay nou fè pou Ayiti. M ta renmen tout nasyon an ap tande m maten an. Nan domèn politik pou pote sipò bay Ayiti, ki dènye lidè politik ki, jodi a, fè plis bagay pou Ayiti? Ok, nou pral vini sou sa, n ap mete yon ti kras metòd pou nou ale pwen pa pwen. Se sèten ke Pè Francklin Armand, nan atik sa k parèt nan jounal Le Nouvelliste, eklèsi tout bagay, eklèsi tout bagay e kwè ke. Non, Peggy, sa k fè m mal, Gen de bagay ki rive nan sosyete an. Gen de bagay ki rive, se yon seri de moun ki ta dwe avangad sosyete an ki koz li rive. Poukisa laprès pa t kesyone pandan 10 an, 12 an m ap pale nan mikwo, m ap repete bagay sa a? Poukisa se jodi an, madam Michel avèk madam Magonèz, ki se pa de moun nou pa menm orijin, epi k ap atake m, epi ou jwenn moun ki menm orijin ansanm avè m, ki pran sa yo di an pou yo atake m tou. Alòske, alòske, sa vle di, si frè Aman, ki li menm se te yon gwo bwa nan fokal, pa t pote presizyon sa a, m ba w garanti gen moun ki ta pral atake m avè l. Ebyen, kidonk tou an politik, tou manti pa fon. Se te yon nòt politik ke Michel mete deyò. Ou wè se aprè ouvèti kanpay mwen Akayè, epi yon seri de sèktè anndan peyi an ki tonbe atake m. M panse ke jodi an tou, peyi enperyalis yo, kisa yo fè? Y ap itilize tou yon seri de lidè politik kontre nou. Se sa, yon ti moman, nou pral vini, nou pral vini sou sa. E avan nòt, avan entèvyou sa a ke pè Armand bay Le Nouvelliste, Fokal, pandan ke yo di ou pa manm fondatè, yo rekonèt ke ou te fè pati konsèy administrasyon a tit benevòl. Non, se pa la, se pa la, se pa, non, se pa kesyon fè pati de konsèy, non. M ap pale w de kesyon moun ki pran inisyativ pou nou kreye fondasyon an. Trè byen. Fondasyon an kreye. Gen de bagay ki pase anndan fondasyon sa a. Se, m poze Michel yon kesyon, e m pral ekri l tou. E m ap, avan menm ke m voye lèt lan bay, Donk jan w pale a, se pou yon sektè politik ke l mete nòt sa deyò? Se pou yon sektè politik. Ki sektè sa? Sanble w di m, gen de kandida elit ekonomik tradisyonèl la ap sipòte, gen lè Michel ap sipòte yo tou. E mwen menm, m pa pral site non kandida la. Men, se vrèman yon moun tankou Michel, yon gwo entèlektyèl konsa, yon moun ki te premye minis peyi an, epi pou rantre nan yon ti bagay piti konsa. Imajine w, lè mwen menm. Bon, se klè ke pè Armand dezavwe l. Pè Armand pratikman dezavwe l. Non, non, se pa sa sèlman. Lè nou menm, se pa rapò sipò Michel te konn ban m nan moman m te nan, te gen koudeta isi, m te mawon isi, m pa t gen fanmi. Pè Jean Marie konn ede m, Pè Jean Marie mouri epi Michel vin ede m. Lè mwen menm nou pran inisyativ pou kreye fondasyon an, te gen tou depite Louis Steven, m pa konn si l pale de sa deja. Epi yo menm, li te gen moun nan lòt domèn li t ap travay, men nou menm pa rapò sipò Michel te ban mwen. Kounye a nou bezwen moun pou administre fondasyon an, pou fè swit legal yo. Men desizyon pou fè fondasyon an, li egziste, lajan egziste, men kounye a se ki moun ki pou vini, ki pou fè swivi legal yo. Kounye a m di, nou pa lòt moun ki ka fè bagay sa a, pa si ezite l, pa sipò l te ban nou, se madam Michèle Pierre Louis. E madam Michèle Pierre Louis, lè pou l vin anndan fondasyon an, li pa t vle non. Pa rapò nonb de kòb ke nou, ki te disponib pou fondasyon an, se te 3 milyon dola ameriken. Alòske li menm li te deja nan lòt ONG li t ap travay. Ebyen, li di, sèl jan pou li ta vin foure tèt li nan fondasyon an, se ta va 10 milyon dola ameriken. Ekoute, sa grav, wi. Senatè, non, non, avan menm, gen lòt bagay ki pi enpòtan. Gen lòt bagay ki pi enpòtan. Ke peyi a bezwen konnen. M bezwen konnen. Sèlman. M ta ba w 2 minit sou sa alafin. Ban m 2 minit, ban m 2 minit. Ekoute. M ta pito ba ou l alafin. Gen bagay ki pi enpòtan. Nou pa t vle tounen sou sa. An nou fini avè sa. Èske ou konnen pandan randevou pran avèk Soros pou al chèche kòb, pou ogmante kòb ke nou te gen pou fondasyon an, se te Madanm Michèle Pierre-Louis ki t ale. Soros di fò w ta fin depanse kòb ki ann Ayiti avan, epi apre l ap ogmante l. Bon, Michèle te sòti pou l te kite. Mwen, m pran avyon, m al pale avèk Soros. M poko menm rive ann Ayiti. 10 milyon dola ameriken rive. Olye madanm nan kontan, ekip pa l la kontan pou sa, yo ta di konpliman Moïse, yo fache wi, ou konn pou kòman? Sou baz Michèle al eseye pale avèk yon moun li pa ka konvenk li, epi mwen m konvenk li, olye yo kontan pou sa, yo fache. Se yon bagay rasis wi. Men an nou fèmen bagay sa a, m pa pale de bagay sa ankò. Se sa. Nou fèmen li, dotan plis ke atik sa a ki parèt nan kolòn Le Nouvelliste e ke entèvyou sa a ke Pè Francklin Armand bay lan, se klè ke li pratikman dezavre nòt lan. Nou pa menm bezwen tounen sou sa. Oke. E senatè Moïse Jean Charles, reyalite an, se ke w lanse kanpay ou, nou te wè foul moun, nou te tande w k ap mande, èske n ap vote pou sa moun? Moun yo di, Wi. Sa, ou di men sondaj, men sondaj. Ok. Sa vle di gen ke sondaj ki fèt yo, yon ti jan deranje w. E se pou m te debride brid. Hein? Se pou m te debride brid. Men, non, yo pa deranje, non. Non, yo pa deranje pou ki sa? E pèp ayisyen vin abitye avèk bagay sa yo. Mwen menm, okontrè, sondaj brid lan, li ede m yon kote. Se li ki fè m dekouvri sa k pase anndan sa, ki kou ki t ap monte. Pèp la, pèp ayisyen konnen, depi pral gen eleksyon, gon seri de enstitisyon k ap travay pou yon seri de moun sektè anndan peyi an oubyen oligachi an oubyen o nivo pou entènasyonal lan. Y ap prepare tèt moun sikolojikman palan pou yo asèpte yon bagay. Mwen, m konnen sa. Le pli souvan, kisa w fè? Se sou teren an pou w demaske bagay sa yo. Ok? E sa k fè, lè m rive yon kote, m di moun yo ann fè sondaj lan. M pa konn si w konprann. Wè, wè, se sa. E ou te wè sa k pase. Wi, bon, tout moun te wè. Ok. Alò, konsta a, se ke ou angaje w nan kous elektoral lan, nou wè konsta a. Pèsepsyon an prezante 4 kandida yo prezan, yo estime k pi enpòtan. Natirèlman, se popilasyon an k ap deside kiyès ki pi enpòtan. Klè. Sepandan, lè w di Maryse Narcisse, ou wè Jean Bertrand Aristide, dayè l sòti avè l. Lè w di Jovenel Moïse, ke w vle l ke w pa vle l, ou wè Michel Martelly. Lè w di Jude an pati, ou wè René Préval tou. Jisteman, kiyès ki patwon Moïse Jean Charles? Ekoute, kandida sa yo, se kandida gen nan yo ki te antre nan Leta sou benediksyon yon prezidan, epi ki vin miltimilyonè, epi kounye a ki tèlman gen kòb, yo pa wè lòt bagay, yo di bon fò m vin prezidan. Oubyen, gen nan yo, se prezidan ki te fè tèlman fè deriv, kòripsyon, koulye a yo bezwen pwoteje tèt yo, ebyen yo bezwen mete yon moun pou ranplase yo. Gen tou, se pou chèlbè, pou fè bèl diskou, yo ta renmen okipe espas politik Palè Nasyonal lan. Moman verite. Ki diferan de mwen menm. Mwen menm m se yon òm politik. Dayè se premye ayisyen ki gen yon trajektwa konsa anndan peyi an. Nou menm, a mèt fwa nou di l, se yon lidè peyizan sosyalis revolisyonè. Kiyès ki patwon w? Non, m ap reponn ou. Gen moun ki di patwon se an Amerik Latin li ye. E kiyès ki patwon w? M ap reponn ou. Jodi a, pa rapò kandida sa yo, ki yo menm yo gen efektivman yon patwon, Moïse Jean Charles nou menm nou pa gen patwon. Se vre m gen anpil alye nan Amerik Latin. Peyi apa de Ayiti m gen, m ta dwe gen redevans anvè l, se peyi Kiba. Men yo pa antre nan bagay entèn moun. Sèl bagay, yo fòme w lakay yo, yo andoktrine w, yo ba w misyon pou w defann peyi w, pou w defann pèp ou, men w pa gen okenn redevans anvè yo. Alòske, lòt kandida yo, se pa yo, se pa yon volonte politik, se pa yon pwoblèm sosyal ki touche yo. Se pa konsyans yo ki yon sitiyasyon yo ta renmen rezoud li. Mwen menm, se pa rapò orijin mwen, pa bliye. M fèt nan lokalite kote se ravèt ki te manke ban m tete. E se Bondye ki sove m ki fè rat pa manje tout zye m. Sa vle di m fèt nan yon sitiyasyon mizè. Jodi a, konsyans mwen, epi sa m ap viv tou, swa nan seksyon kominal oubyen nan katye popilè oubyen m ap pale avèk moun klas mwayèn, bagay sa yo touche nou kòm moun, kòm avangad. E se sa ki koz patwon Moïse Jean Charles, se pèp ayisyen an. Pèp ayisyen. Ok, ok. Pèp ayisyen an, pa gen pwoblèm. Ou pale de Amerik Latin. Pa gen pwoblèm. Efektivman. Wi, m ap vini sou Amerik Latin nan, ban m anplifye l pou ou. Gen moun ki di ke le discours de Moïse Jean Charles ferait peur aux Occidentaux. Jean-Jacques Dessalines se papa nasyon an. Nou tout se pitit Desalin. Nou tout se pitit Desalin. Ke moun ki anndan peyi an, ke moun ki andeyò peyi an. Nou tout se pitit Desalin. E sepandan, alò, pou les Occidentaux, Jean-Jacques Dessalines se on sanginè. W ap wè menm prezidan fransè te vin ann Ayiti. Petèt se te on lapsus, men petèt ke c'était voulu. E w ap wè ke se pa Jean-Jacques Dessalines, lè l t ap pale de héros de l'indépendance, se pa Jean-Jacques Dessalines ki te plis enpòtan. Se konpreyansib pou moun ki konprann listwa. M te reponn li tou. Men pitit Desalin te reponn li tou. Toutafè. Men donk, oksidantal la wè Desalin yon fason. Gen moun ki di ke nan kontèks jeyopolitik sa a, Moïse Jean Charles, oksidantal la p ap kite l pase. Nan sans ke Moïse ap chèche alye latino-ameriken, paske nan ouvèti de kanpay ou, ou te fè yon ouvèti kesyon jeyopolitik nan ouvèti kanpay ou, enben jisteman, sur le plan géopolitique, genyen yon anpriz peyi oksidantal yo sou ti peyi yo ki fè ke Moïse Jean Charles ta gon diskou ki deranje loksidan, ki fè ke yo di, si misye rive prezidan la, èske se pa yon segon Chavez ki pral deranje nou, eksetera, eksetera. Kisa w reponn a sa? M panse kominote entènasyonal la fè yon M ta renmen w konsi, Moïse Jean Charles. Konsi, konsi, efektivman. Kominote entènasyonal la fè yon gwo erè politik lè yo mal sezi diskou nou an. Jodi a m gon diskou, men gon kandida o Sena ki te senatè Bernie, Bernie. Bernie Sanders. Sanders. M wè gen anpil gwo jounal o nivo entènasyonal ki konpare diskou m nan avèk diskou misye a. Men se menm pawòl yo l ap di. M fè yon chwa ki difisil pou Ayiti. Olye m pran Nasyonzini k ap ban m cha avèk kolera, m prefere diskite avèk peyi Irigwe pou n devlope elvaj ansanm. Jodi a, olye m pran yon peyi k ap voye vann mwen diri, ki ban m tout kalite maladi, ebyen m prefere antann avèk yon lòt peyi pou m fè diri ann Ayiti pito. Olye ke m kite jodi a, se yon gwoup peyi k ap di m adwat agoch, apre 200 zan, nou toujou nan mizè nwa, Leta kraze, fatra toupatou, grangou, mizè. Ò, olye ke m prezidan pou m al trennen devan Fon Monetè Entènasyonal, men gen de kote m konnen ki gen kòb, m prefere wout sa yo pito. Lè w fè koperasyon Sid-Sid lan, li bon pou peyi an, li bon pou Ayiti. Paske jodi a, si w gen yon peyi ou pa defann entegrite w, ou pa defann diyite w, ou pa defann souverènte w, ebyen nan ka sa a, ou p ap gen peyi. Si w gen yon peyi ou pa defann pwodiksyon nasyonal ou, si w gen yon peyi ou pa kanpe pou di adwat agoch an fonksyon de enterè w, jodi a, fò m di w tou an pasan, Peggy. Alò, okazyon n salye tout ekip la, fò n salye direktè jeneral la, wi, Peggy Jocelyn Perez. M kontan salye l tou, m kontan salye l tou. Mèsi. Peggy, pa gen peyi ki gen zanmi. Bon, menm peyi Kiba, gade kòman m byen avèk yo. Pa gen peyi ki gen zanmi, tande. Tout moun defann enterè. Enterè. Se enterè. Jodi a, nou pran diplomasi an kòm zam ki pi pwisan nan mond lan jodi a. Pou n jwe avè l. Peggy. Senatè Moïse Jean Charles, m ta renmen w eksplisit, paske gen omwen 2 a 3 milyon moun k ap tande w aktyèlman. Jodi a, e, on dirait que blan an pè Moïse Jean Charles. Se sa pèsepsyon an. Mentnan, èske yo, petèt ke yo panse se yon revolisyon Moïse vle fè, Moïse pral defann, paske nou, m tande w nan kanpay ou, e w se yonn nan kandida ki pale anpil sou nesesite pou ou pale de klas mwayèn nan ki dekapitalize. Ou pale de sa anpil. Men, mwen m bezwen vini avè w sou yon ansanm de bagay ke w di nan kanpay ou. Paske senatè Moïse Jean Charles, li fasil pou di l. Lè w di ke w ap double salè a polisye, dabò, ou konnen nou gen anviwon 12 mil polisye. Lè w di w ap double salè a polisye, lè w di klas mwayèn nan ki dekapitalize, w ap, alò, se sèten ke w pa ka fè devlòpman san w pa gen yon klas mwayèn, yon klas entèmedyè, klas mwayèn nan. E si klas mwayèn nan degrengole nan nivo li rive la a, se ke w pa gen peyi. Men konkrètman, ki estrateji ou pral mete an plas pou w rive remanbre ekonomi an, klas mwayèn nan, ke w toujou ap pale de klas mwayèn nan dekapitalize, se yon tèm ke w repete anpil, mwen swiv ou. E kòman ou pral fè, lè w di w ap double salè polisye, sa fasil pou w di. Kòman w pral fè, piske se yon peyi pòv e nou wè reyalite a pa gen kòb. Trè byen. M vle Paske gen moun ki ka wè l, li sanble yon diskou pou chame moun. Non, m pa ka nan nivo sa. M pa nan nivo sa mwen menm. E avan menm m reponn kesyon sa a, e gwo peyi yo, yo pa gen dwa pou yo pè Moïse Jean Charles. Anpil peyi nan mond lan pran diskou Desalin nan, pran pwojè sosyete Desalin nan pou yo devlope tèt yo. Nan gwo inivèsite yo, yo anseye sou Desalin, men yo pa vle piblikman pale de Desalin. Moman verite. Anpil gwo peyi, yo pran plan militè Desalin e anpil jeneral pale de Desalin, men yo pa vle, se yon bagay ki pou pale fò nan tout radyo, nan tout medya. Aprè lanmò Desalin, gen anpil moun ki te kwè pwojè Desalin nan te mouri. Ebyen, jodi a, Desalin ki te ban nou endepandans politik, endepandans fizik peyi a, Moïse Jean Charles, ansanm avèk anpil anpil moun anndan peyi a, nou deside pou n bay, pou n dote peyi a de yon lòt revolisyon, men sèt fwa si yon revolisyon ekonomik. Se la nou vle ale, Peggy. Pou gwo peyi yo, yo pa gen dwa pou yo pè nou ditou, ditou. Okontrè, Desalin pa t anti-blan. Desalin te gen trè bòn relasyon avèk peyi Angletè, Desalin te gen trè bòn relasyon avèk peyi Almay. Sèl bagay, kesyon kolonizasyon, nenpòt ki fòm, ke l modèn, jan y ap fè l jodi a, Moïse Jean Charles pa dakò avè l. Bon, alò se. Pou nou reponn kesyon, de kesyon sa yo, sou kesyon lapolis nasyonal. Kote ou pral jwenn kòb pou double l? Trè byen, trè byen. Paske ou konnen pi fasil pou di l ke pou fè l. Ann ale, ann ale. Ki estrateji ke ou pral mete sou plas, Moïse Jean Charles, si ou aksede a la prezidans le 7 février 2017, on ekonomi delabre, jodi a, ou wè konbyen dola a ye, 66 goud pou 1 dola. 66 goud pou 1 dola. Kisa ou pral fè pou jenere revni, resous nesesè pou abouti a tout sa w di yo? M ap pran pa lapolis la avan. Lè w pran yon polisye k ap dòmi sou dra nan komisarya polis. Lè w pran yon polisye, y ap peye 17 mil goud, 20 mil goud, sa bay 300 dola oubyen 400 dola? Li pa tout sa. Li pa tout sa, 300 dola. Lè w pran yon polisye, pitit li malad, li pa ka mennen l lopital. Kisa w mande polis sa a pou l fè pou l bay sekirite? Alòske nou menm nou kwè pou peyi an mache fò gen sekirite. Non, non. Nou menm kisa nou fè? M pa bezwen w konvenk mwen. Non, m ap M pa bezwen w konvenk mwen sou nesesite ke M pa bezwen w konvenk mwen sou nesesite ke yo ogmante salè a, non. Se le comment faire qui m'intéresse. Kòman w pral fè? Men on connaît les problèmes. Ebyen nou pran desizyon, pami lansanm pwoblèm ke nou genyen, nou kwè ke pwoblèm lapolis la se yonn tou, ebyen nou di bon, pa egzanp, nou gon relasyon nou avèk Repiblik Dominikèn nan fwontyè a sèlman. Nou pèdi apeprè 800 a 900 milyon dola ameriken ke nou pèdi nan fwontyè a sèlman. Ann pran ladwàn an jeneral. N ap pale de lòt, m pa pale de fwontyè a non, m ap pale de dwàn. Lajan nou pèdi. Si nou ta pran desizyon nou di n ap fè moun ki gen franchiz yo peye, moun ki ap pase avèk afè yo, moun ki te bay kòb nan kanpay men ki pa vle peye dwàn. Donk ou panse lit kont kòripsyon an ka ede? Sa ka ede nou. Answit, answit, gon bagay wi. Majorite moun pa konnen se nou k papa pwogram Fon Petro Karibe a. Men kiyès ki fè demach la? Se nou. Men se kòb sa k ap fè tout bagay anndan peyi a. Lè m gen yon pwojè, moun pa bezwen poze pwoblèm kòb. E answit, Peggy, Leta ayisyen p ap sèlman fè finans anndan peyi a, nou p ap fè finans sèlman, nou pral fè ekonomi tou. Nou pral envèsti nan ekonomi. Leta pral prezan nan ekonomi peyi a. Pa rapò lansanm gwo antrepriz Leta, ke nou pral reyabilite, Leta pral antre kòb. Sistèm kominikasyon nou pral antre kòb. Answit. Le dollar nous inquiète, sénateur. Non, m ap vini, m ap vini, m ap vini, se nòmal. Le fè ke jodi a nou di 3 jou aprè eleksyon, se nan Latibonit wi nou pral debake. Nou pral debake nan Latibonit, nou pral antre nan sa nou rele pwodiksyon nasyonal. Jodi a, lè nou menm n ap antre kòb sa yo, Se vre ou pral envesti nan lòt domèn, men kounye a ou pral gen kòb pou peye lapolis nasyonal. Ou gen 11 400 oubyen 11 500 polisye anviwon. Nou gen nan fè kalkil lan. Men konbyen kòb yon polisye touche? Tankou se yon gwo, se yon big deal sa ye. Men se double, se double kanmenm. Ok, double, bon, ok. Se double kanmenm. Ok, ok. Lè w di klas mwayèn nan, non, m poko rive sou klas mwayèn nan. An nou fini avèk polisye. M tann yon jounalis di sa, li di, a, se sa Martelly te di, men Martelly te gon konpòtman vwayou, men mwen m son responsab. Lè m fè yon deklarasyon. Paske m tande w anonse inivèsite toupatou, wi. Non, non. M ri lè m tande sa. Ou pa di nan chak seksyon kominal. Non, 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 non. Men ou anonse inivèsite toupatou. Non, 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 non. Chak depatman dwe gon inivèsite. Avèk konbyen fakilte, m pa konnen. Sa depan de enterè zòn nan. Non, m pa gen pwoblèm ke l dwe genyen l. Mentnan, si w di w pral mete l, mwen bezwen ke w di oditè m yo, konkrètman, kisa w pral fè pou w rive mete l. Bon, m ap pale avè w. Pa egzanp, kantite lajan nou gaspiye nan tenten, nou tèlman ap vole kòb Leta. Imajine w, men nou sot gon gouvènman ki pase la a, ki disparèt apeprè 3, 2 a 3 milya dola ameriken. Men kòb sa yo, si n te vle envèsti yo nan edikasyon, si n te vle envèsti yo nan lapolis, si n te vle envèsti yo nan pwodiksyon nasyonal, se bagay ki t ap fè enòm chans pou peyi an. Men en fè sèten, m pa vle moun yo kwè pa gen kòb nan peyi an, bagay la pa gra. Men se vole nou vole kòb yo ki fè jodi a nou pa ka envèsti nan inivèsite, envèsti nan anpil bagay. Moman Jodi a, olye nou kite tout etidyan sa yo nou gen ki pwal nan Repiblik Dominikèn e nou menm, ann pran Madam Raymond ki deja gen, non sèlman li gen kòb. Madam? Madam Raymond Estimé. Non sèlman li gen kòb lan. Se kiyès se? E se pitit ansyen prezidan Estimé k ap sipòte m nan kanpay. Non sèlman li gen kòb lan, non sèlman li gen teren, epi non sèlman tout plan fèt, men sèlman yo pa kite l vin envèsti, yo pa kite l fè sa l vle fè a. Tout gouvènman bare l. M kwè ke le pli souvan lè w gen yon pwojè, se pa kòb lan pou avan tou. Se bagay ou gen pou travay pou jwenn kòb lan. E fò w idantifye sous kòb ou. Nou menm, pa rapò vizyon nou gen, ekonomi peyi an pral bouje. E m ap tou pale avèk nasyon an sou antèn radyo Signal FM. Pèp ayisyen, an fonksyon de vizyon pa nou, nou pral eseye travay pou elaji ekonomi peyi an, pou ranfòse klas mwayèn nan, oubyen pou pwomouvwa yon nouvèl klas ekonomik, atravè nouvèl bank ke nou pral mete anndan peyi an. Lè w di yon nouvèl klas ekonomik, sa w vle di? Sa m vle di pa la, ou gen yon klas ekonomik, ou gen yon elit ekonomik ki pa kwè nan pwodiksyon nasyonal. Yo sèlman achte pou revann. Alòske sa pa fè peyi a mache. Nou menm, lè w pran jenn fanm, jenn gason ki fin fè etid yo, jodi an ki Leta pa ka ba yo travay, sektè prive sa ki la tou pa ka ba yo travay. Kisa yo fè? Y al kanpe devan anbasad Brezil oubyen Chili pou y al nan peyi Chili oubyen peyi Brezil. Anpil, anpil ap tande nou la. Ok. Ou tande se animal sovaj k ap manje yo nan peyi sa yo, oubyen al leve mòtye, oubyen al travay nan jaden. Alòske Leta nan tout peyi, li pa ka fonksyone e sitwayen yo pa ka viv san pa gen yon sistèm kredi ki fyab, ki fyab, ke yo oktwaye yo pou ankouraje yo antre nan PME, peti e mwayèn antrepriz, e ki pral kreye anplwa pou Leta vin gen kòb pou peye lapolis, an menm tan pou fè inivèsite anndan peyi an, pou fè lòt bagay anndan peyi an. Jodi an, si m genyen zoranj, mang k ap gaspiye nan mòn yo, Leta pa ka fè anyen. Men si Leta ankouraje jèn agwonòm, si Leta ankouraje jèn enjenyè oubyen enjenyè toukou, moun sa yo, ekonomis yo, si w ba moun sa yo aksè a kredi, pa gen bagay yo p ap fè non. Teknoloji, gen yon pakèt jèn ki pase, pase m t ale UNASMO, m wè sa yon seri de jèn ap fè nan kesyon, nan domèn teknoloji. Men si moun sa yo jwenn, ou ba yo aksè a kredi, jodi an, moun ki anndan peyi an, se pou yo konnen Leta pral prezan nan ekonomi peyi an, Se pou nou konnen tou Bank Santral p ap la sèlman pou l regilarize sistèm monetè lan, pou l veye kòman bank la fonksyone. Bank Santral pral aji tou sou kwasans peyi an. Kantite kòb nou pran n al mete aletranje kòm rezèv, gwo peyi yo pran kòb sa yo, y ap fè devlòpman lakay yo avè l. Men poukisa nou pa pran kòb sa yo? Kòb ki nan sa n rele ONA, epi n al mete l nan bank prive. Poukisa nou pa pran kòb sa yo tou? Nou kreye yon nouvèl bank, nou mete l pou bay aksè a kredi. Fon. Alò, lajan ONA pa lajan Leta. Non, li pa lajan ONA, se lajan asire yo. Egzakteman, egzakteman. E pa pran m di pou pran l non. M di pou depoze l nan yon bank ki jodi an, ONA depoze l lakay yon bank, men bank sa a se a 30 pousan, a 25 pousan y ap bay kòb, y ap bay kredi. Se pa kout pwen an n ap pale de li. Nou menm n ap pale pou gon Leta. Leta sa a ki dwe travay pou ouvè ekonomi peyi an, pou aji sou kwasans peyi an, e s on Leta, se pa sèlman k ap al rete tann ti kòb ladwann oubyen DGI, non. Non! Nou menm, pral gon Leta ki prezan nan ekonomi an, ki pral reyabilite lansanm gwo antrepriz Welch nan nò peyi an ki te konn fè sik, Santral Jean Jacques Dessalines. Nou pral aji tou sou antrepriz Leta yo, minotri ke nou pèdi, sistèm kominikasyon nou ke etranje pran. M panse ke bagay sa yo. Jan w ap pale la a, tout bagay pral fasil. Pa di m ti bwat lèt pral vann 3 pou dola, non. Se pa sa m di. Ou pa di sa? Se pa sa m di. Sèl bagay, kisa m fè pou lèt? M konnen nou bezwen lèt, nou bezwen vyann. Avan menm m al nan eleksyon, m al chita avèk peyi Igwe, m al chita avèk prezidan Tabaré Vázquez, m di monchè m pral devlope elvaj ansanm avè w. E, wè, li resevwa m, epi l di, eleksyon poko menm fèt, bon m gon pre-akò avèk Moïse Jean Charles. Se sa. Sa vle di, tout teknoloji m ap bezwen, koperasyon pou m devlope e pwodiksyon. E lè m ap pale de pwodiksyon, se pa sèlman diri, pwa, non. Nan sans laj m ap pale. Jodi a, ann pran kesyon vètman. Nou fè rad anndan peyi an, men rad lan ale Ozetazini, epi l tounen ann Ayiti sou fòm de pèpè. Fò n rezoud bagay sa yo. M panse ke gen anpil, anpil bagay ke nou menm, m panse fò gon Leta ki prezan epi k ap pran tout dispozisyon ki pa pral depan de la kominote entènasyonal. Se yo ki pou ap di nou fè sa, pa fè sa. Yo pa vle antre nou, nou antre nan pwodiksyon. M kwè nou menm nou pral bay yon lòt oryantasyon a peyi. M te toujou ap pale de kesyon gade nan je a. Alò, gen moun ki di ke, alò, Jean Bertrand Aristide pran lari o kote de Maryse Narcisse, san nul doute te gen anpil moun. E se pa yon nouvèl puiske Jean Bertrand Aristide se rete yon pèsonalite ki popilè an Ayiti. Gen moun ki ka di ke Jean Bertrand Aristide 16 desanm 90 lan se pa li k la, ok. Men pour le moins, il reste un leader charismatique, une figure, je dirais, populaire. Mentnan, sa pa fè w di, sa ou pa reflechi lè w wè Jean Bertrand Aristide sòti, non? Non, m pa gen dwa reflechi. Gen moun ki di ke pou w ka monte Mariz, fòk ou griyote nan elektora kandida ki de tandans Lavalas yo. Paske Moïse Jean Charles se Lavalas. Mwen, m sonje an 2001, Cap Haïtien, mouvman anti-Aristide la te kòmanse dans le Nord. M sonje Moïse Jean Charles ki di, li pa dakò yo di aba Aristide, si w di aba Aristide, fò w di viv kiyès? Se pa sa. Gen de moun ki pran non Aristide pou te fè pwovokasyon. A lepòk, m di, sa pral lage peyi a nan yon deriv. Se vre, te gen erè prezidan. Ou sonje ti fraz sa a? Wi. Te gen erè prezidan Aristide fè. Ò, koulye a, nan epòk menm moun sa yo k ap di aba Aristide, lefètke te gen yon mouvman kesyon tè nan Milo, yo pa rapò feblès yo Aristide ap febli epi yo tonbe atake nou. E jodi a, nou menm, nou te bezwen yon prezidan ki p ap vini atake peyizan Milo yo. Jodi a, nan kesyon soti Aristide, se pa yon pwoblèm, prezidan Aristide pa kandida. Sa pa deranje w? Non, kòman fè deranje m? Bon, kòman, ban m tou presize sa pou moun yo. Sa ka deranje lòt kandida k ap ba moun kòb pou yo. Nou menm, se yon konsyans ki degaje, wi. Anpil pèp ayisyen kwè nan nou. Non sèlman pase politik nou, dezyèmman se nou menm sèl pami kandida ki gen yon karyè politik. Nou te majistra 3 fwa, nou te vin konseye politik yon prezidan, nou te vin senatè de la repiblik, epi tou nou pran yon pakèt inisyativ pou peyi an. E jodi an tou, nou te kanpe pou nou defann peyi an fas a yon prezidan ki te soti pou te vann Ayiti, kraze peyi an. M kwè ou raple w, depi 4 an m ap anonse, m di tout pèp ayisyen atansyon, nou pral bezwen 65 goud pou yon dola ameriken. M konn di sa nan mikwo, gen moun ki te di m kote m sot avèk koze sa a. Jodi an, li vin parèt yon reyalite. Answit, si m pa t kanpe, tout moun peyi an t ap disparèt. Jodi an, se sèl nou wi, kòm lidè politik ki ka pale de yon seri de pawòl anndan peyi an. Apre nou menm Moïse Jean Charles ki ka pale de kesyon entegrite, diyite, souverènte. Apre nou ki ka kanpe nou di nou pral mete lòd bank anndan peyi an pou nou pwomouvwa nouvèl klas ekonomik. Apre nou ka kanpe k ap defann resous natirèl peyi an. Apre nou ka kanpe pou nou di minista p ap ret anndan peyi a endefiniman. Apre nou ki kapab kanpe pou nou di nou pral defini yon lòt fòm de koperasyon Sid-Sid. Menm kan nan kad jeyopolitik nou pral pale avèk tout moun. Ki moun, di m yon kandida la a ki ka kanpe pale pawòl sa yo? Se sèl nou menm wi. Ebyen jodi an, Prezidan Aristide gen dwa soti kòm yon atis. Li fè bèl bèl pou tout moun, moun ka renmen l. Te toujou gen atis ki soti, men prezidan Aristide pa kandida. Moman verite. E lefètke prezidan Aristide pa kandida, sa pa di yon moun ki bò kote Aristide li ka mande pou yo vote moun nan. Non. Ah, vòt lan pa transferab. Non, li pa transferab. Non. Non, non. Men, paske kanmenm, pou Maryse Narcisse monte, Se nan elektora kandida de tandans Lavalas yo pouvwa a sòti, wi. Non, sa a, se ou pa. Èske ou konprann dinamik ke m ap di? Pa egzanp, moun ki sipòte m yo, kòman yo sipòte m? Se paske yo kwè jodi a nou ka kanpe pou n defann peyi a. Moun ki sipòte w yo vle di m yo pa Lavalas? E sa, egzakteman. Yo Lavalas? Non, non, non. Gen 3 baz ki sipòte m. Kisa k Pitit Desalin? Se baz Lavalas la. Se baz prezidan Preval, se baz Martelly, ki fache. Baz Martelly tou? Wi. Anlè fristre. Lè fristre, yo fache. Epi yo di, oh, yo pa kwè, gade me yo vote, epi yo toujou nan mizè. Epi yo di, ah, ann pran desten nou an men. Se sa k fè platfòm nan. Se sa k fè jodi a, ou wè, pami tout kandida anndan peyi a, m pa bezwen yon cha, m pa bezwen yon rara, m pa, mwen, nou menm nou ka mobilize peyi a. E jodi a, kredi moun yo fè nou, sa ban nou opòtinite, atravè tout peyi a, ikonpri dyaspora, pou yo kanpe ansanm avèk nou. Sepandan, Prezidan Aristide gen dwa sòti, gen moun ki toujou renmen prezidan Aristide. Men se pa kesyon eleksyon, kesyon eleksyon, kòman ou ta pral di, jodi a pa rapò mizè ki gen la a, Lavalas, li gon jan pou l vote w. E pa konsa Lavalas rete l vote w, non. Kòman Lavalas vote w? Lavalas gade orijin ou. Li gade sa w konn di. Lavalas, kisa l fè? Li gade èske efektivman. Li gade liy ou. Li gade liy ou. Li gade ki kategori moun ou ye. M pa konn si w konprann. Epi, se te lontan. Lontan lè w voye on kandida, nenpòt kandida ki te ale nan Lavalas, tout moun vote l. Men jodi a se pa menm bagay. Paske tèlman moun yo pran kou e anpil fwa w ap wè tout moun prezidan Aristide chwazi, yo toujou kontre li, yo toujou kontre mas yo. Sa vin fè, jodi a mas yo pi konfòtab pou yo pran moun ki leve ansanm avèk yo, ke yo konnen trè byen. Se pa yon okazyon ki vin pote yo. Epi tou, yo gade ki kote moun nan t ap travay, ki moun li te ye, ki sèktè k dèyè do l. E pa paske ou vin nan Lavalas ou Lavalas. M pa konn si w konprann. Moun yo, yo konprann bagay yo. Nou menm tou, jodi a, ki fè yon mouvman ki depase mouvman Lavalas lan. Pa rapò sou le tèm ideyoloji. Sou le tèm ideyoloji, n ap poze yon seri de vrè pwoblèm, pwoblèm sosyal yo, n ap poze pwoblèm enjerans, n ap poze pwoblèm sa n rele klas mwayèn, n ap poze pwoblèm mas yo. Answit, jodi a, se pa batay politik m ap mennen. Lontan, gen batay politik ki mennen, ki mennen prezidan Aristide sou pouvwa, li mennen prezidan Preval sou pouvwa, li mennen prezidan Martelly sou pouvwa. Lavi mas yo pa chanje, lavi klas mwayèn yo pa chanje. Jodi a, Moïse Jean Charles ap mennen yon batay ekonomik. Se yon batay ekonomik m ap mennen. Sa vle di w ap konstwi yon leadership, bon, se de fèt ou konstwi l an deyò de Jean Bertrand Aristide. Èske sa vle di ke Moïse Jean Charles an konkirans ak Jean Bertrand Aristide? Non, m pa an konkirans. Pa egzanp, m konn di, m te, lè m. Sa vle di misye toujou rete yon moun ke w renmen, ke w gen rapò avè l? Se pa kesyon renmen, se bay, m ap mennen batay ideyoloji, pa kesyon renmen. Se, pa egzanp, si prezidan Aristide fè yon bagay ki bon pou Ayiti, e m ap fè l. Pa egzanp, te gen yon epòk, ann pran lè pou anbasad amerikèn. Men prezidan Aristide pa t dakò avèk anbasad amerikèn, li te di Riyèl Vayan. Men kote moun yo t ale? Moun yo t ale? Moun yo t ale dirèkteman, moun yo t ale dirèkteman devan anbasad lan. Sa vle di ki sa? Pèp ayisyen an, nan moman pou l tranche, li chwazi sa k pi bon pou li. M kwè ke sa a, moun, se yon seri de fo deba sa ye, pa rapò, non, pèp ayisyen an deja tranche. Pèp ayisyen an konnen ki moun l ap vote lè gen eleksyon. E jodi a, gen moun tou ki nan ilizyon pa rapò yon mouvman politik ki fèt, epi gen yon kandida ki avèk yon lòt moun ki sòti. Non, sa a, li twò fasil, li twò fasil. E, men lontan sa te ka fèt. Lontan, sa te ka fèt fasil. Depi yo di entèl, tout moun, non, kounye a se moun yo menm ki chwazi ki moun pou yo vote, an fonksyon de enterè yo, an fonksyon de jan yo wè moun nan, ki moun tou ki ka kanpe, ki pou defann peyi an, e ki ka defann enterè yo. Jodi a, bon, yon bagay m ap di w an pasan, Peggy. M pa konn si w wè sa. Ou pa, majorite moun serye anndan peyi an vin jwenn nou, nan dirijan yo. E site kèk pou mwen. E, ban m pran bòd kanpay nou. Ki gen Siméis ladan. M pa vle w site yon moun aprè pou yo di l pa ladan. Non, jamè. Ah, ok. E Dumarsais Siméus. Dumarsais Siméus, tout moun konnen se yon ansyen kandida a la prezidans. Madam Raymonde Estimé, se pitit ansyen prezidan Estimé. E zanmi mwen, Wester Emmanuel, ki se yon senatè, pa gen moun ki ka repwoche l. Se sèl li ki pa t vote e pwogram Reich Cooperation. Non, msye pa sèt prezantasyon. Ok. Professeur d'histoire de longue date. Epi nou genyen tou. Gracien Jean ansanm avè w? Gracien Jean, ke tout moun konnen l. Nou genyen tou e Madam Lydie Parent, Clark Parent, e ansyen majistra Yvon Jérôme, Disme César, Guy Paul, e Guy Paul, ansyen minis kominikasyon sou Préval. Ok. Non, e gen tou, anpil, anpil moun. Gen Rony Colin, epi m pa bezwen pale de ansyen ekip Pitit Desalin nan, epi Mathias e Claudy Gassant, epi lè Tardieu, Tardieu ki nan Akademi Kreyòl ke m konnen, ou konnen trè byen, ki la nan ekip lan. Epi tou gen, ou konnen Madanm Marie Lourdes ki te nan kanpay ansanm avèk Céant. Genyen Gabriel Zephy ke m kwè ou konnen trè byen. Gen anpil, anpil moun. Sa vle di kisa? Epi tou m te kontan. Epi gen anpil, anpil pwofesè anndan inivèsite an ki yo menm vin rejwenn nou. Gen rektè Inivèsite Piblik di Nò a, misye se misye doktè an ekonomi, se Fenol Metellus. Se sa. Gen dwayen Fakilte Syans Edikasyon Gonayiv lan, e ki yo menm yo akonpaye. Dupiton? Non, misye rele Odile. Dwayen, ok. Odile Jean Etienne. Alò, pa gen pwoblèm, se sèten. Epi gen Madam Barbara, ki tout ekip sa a, epi gen René Civil ki vin ranfòse ekip lan. Li pa nan mèt seyan ankò? Non. Sa k pase? Non, le fè ke, non, jodi an se tout mouvman 86, 90 lan, avèk moun tou ki pa t fin dakò, epi nou tout n ap fè yon sèl pou nou wè kòman nou kapab fè mouvman avanse. Se tankou, se lansanm peyi an, w ap wè, gade, konpare moun ki sipòte nou yo avèk moun k al akonpaye lòt kandida yo. W ap wè, moun ki sipòte nou yo se moun ki gen mo, se moun ki gen yon pase politik. Pèmèt mwen salye depite Kenskòf lan. Mwen aprann ke l te gentan rive la. Donk Fritznel, ou ta fè depite a siy pou nou ke li ta va rantre piske nou pral kòmanse avèk dezyèm panèl lan. Le député Alfredo Antoine, hein, de la commune de Kenscoff, ki se youn nan envite nou jodi a nan panèl lan. Epi tout lòt envite yo kapab kòmanse avanse piske n ap avanse vè la fen. Alò, m ap kite w fini sa piske m gen yon kesyon fondamantal pou m ta mande w. Wi, finalman, gen anpil anpil tou òganizasyon de baz e òganizasyon ki atravè seksyon kominal yo, anpil ansyen kandida, anpil anpil moun, epi anpil anpil pastè, anpil anpil pè yo sipòte mouvman an. Gen anpil vodouyizan tou ki sipòte mouvman an. Men mwen nan G8 mwen ou pa rive konvenk. Non, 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 m te pale de kesyon alyans yo. M te di alyans n ap fè an, nou p ap fè l otou de separasyon gato. N ap fè l otou de yon vizyon, otou de yon pwogram, epi n ap dakò avèk yon moun, n ap kowabite ansanm pou n mennen yon batay politik, pou n mennen yon batay elektoral, epi nou rive gen eleksyon yo, nou kowabite tou pou n fè jesyon peyi an. Men nou pa pral fè l e m ap ba w tèl bagay. Non, epi tou, lè yon nèg pral sipòte w, epi l mande w pou ap bay konbyen santèn milye dola ameriken oubyen pou ap bay veyikil. Alòske mwen menm. Gen tout bagay sa yo? Non, m ap pale avè w nan sans laj. Mwen menm m pa ka fè gwo bagay sa yo. Mwen menm li pi senp. Men kiyès ki finanse Moïse Jean Charles? Paske kanmenm, diskou w lan, gen moun ki nan sektè prive a ki pa t alèz avè l. Kote Moïse Jean Charles jwenn lajan, jodi a m wè gen sit entènèt ki kreye, e m wè gon kanpay k ap fèt. Kote Moïse Jean Charles jwenn lajan pou l fè kanpay sa? E sit la se yon zanmi ki rele Peter, ki nan teknoloji, ki fè l pou nou. E. Men kanpay koute lajan, Moïse Jean Charles. Non, m ap pale avè w. Ki fè l pou nou. Lè m ta pral ouvè kanpay mwen, se yon moun ki ban m podyòm nan, se yon moun ki ban m son an. E men se moun klas mwayèn. Apre sa. Klas mwayèn k ap dekapitalize a? E, non, gen kèk moun nan klas mwayèn, jodi a, ki, pa egzanp, nèg la gen son an, li ban m son an. E gen moun tou. Men pou fè foto, sa koute chè. E sa k fè nou poko ka mete foto deyò. Nou poko gen pwoblèm foto la. Nou gen pwoblèm mayo. E nou gen pwoblèm machin. Nou gen anpil pwoblèm, men n ap avanse, n ap reziste. Men fò m di tou an pasan, m felisite yon kategori moun anndan peyi an ki sipòte mouvman an. E jodi a, nou di moun sa yo tou pa bezwen pè, Pegi. Pwogram nou an, Pegi, li pi bon wi. Li pi bon wi pou laboujwazi. M pral di w kòman. Ou panse sa? M pral di w kòman. Peyi an, fò nou ouvè ekonomi peyi an. Fò gen plis lajan anndan peyi an. Fò n kreye richès anndan peyi an. Apati de pwodiksyon, apati de sèvis ke nou menm nou pral fasilite ki fèt anndan peyi an. Yon sikisal Banco Popular ki twouve nan vil Santiago, an Repiblik Dominikèn. Benefis anyèl li 2013-2014, li vo 2 fwa, 3 fwa lansanm bank peyi Dayiti wi. Nou pa dakò pou nou. Non, se pa menm ekonomi. Eben, se sa, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Se paske nou pa kreye anplwa, nou pa fè pwodiksyon, nou pa kreye richès anndan peyi an. Mwen, se la m vle ale. Jan m di nan diskou m nan, moun ki gen milya, moun ki gen milyon yo, Peggy, pa rapò pwogram n ap vin avè l lan, se milya wi yo pral rive ladan. Sa k gen milye pral gen milyon, sa k pa gen ditou oubyen gen santèn yo pral gen milyon nan men yo wi. Men m bezwen fòk tout moun bouje anndan peyi an. M vle, apati de pwogram nou an, kote ke nou pral aji sou kwasans peyi an, aji sou ekonomi peyi an, mete sistèm kredi, ranfòse polis lan, peye polisye yo byen. Byen. Dènyè kesyon. Se la nou vle ale. Dènyè kesyon, Moïse Jean Charles, e ou te senatè de la Repiblik. Epi an pasan, yè, avan yè, gen yon moun ki pase nan lokal lan, ki kite 500 dola. Moun sa a, e nou remèsye yo. Men gen anpil, anpil moun. Bon, polisye, bagay moun pa ta kwè. Anpil polisye. Pafwa, nou konn pase nan lokal la, gen w ap jwenn 10 polisye kite, 15 polisye kite. Gen anpil moun nan diferan kouch ki sipòte mouvman jodi a. Se sa. Alò, dènyè kesyon, Moïse Jean Charles, m raple w se kandida a la prezidans sou banyè Pitit Desalin. Alò, ou te senatè de la Repiblik, bon, sètènman ou te mè 3 fwa, eksetera, ou gon pakou de militan politik. E gen moun ki wè, ki di ke Moïse Jean Charles te kenbe Michel Martelly nan gòj pandan tout manda a. Jodi an, li kandida a la prezidans. Èske sa sifi pou yo mete Moïse Jean Charles prezidan paske li te kenbe Michel Martelly nan gòj? En ce sens, ki bilan Moïse Jean Charles lors de son passage au Parlement haïtien? Kisa w reponn a moun ki di ke èske sa sifi? Non. En d'autres termes, yon dezyèm volè menm, bay 3 rezon pou yo vote Moïse Jean Charles olye pou yo pa vote yon lòt, men se pou Moïse Jean. Bay 3 rezon fondamantal pou sitwayen an ta di, bon, m ap vote Moïse Jean Charles. Trè byen, trè byen. An nou ase eksplisit pou n fini. Egzakteman. M pa kwè pasaj nou an Sena Repiblik lan sèlman sifi pou te fè moun vote pou nou. Men malerezman, gen moun ki vin konnen m pandan m nan Sena Repiblik la. Fò moun yo konnen, m ap fè politik pandan. Se yon lidè rejyonal ou te ye. Egzakteman, pandan 25 an. Fò yo konnen tou, lè m te majistra Milo, se sèl Ayisyen ki kanpe. Malgre lame amerikèn te prezan nan Milo, pa rapò min zòn nan t ap pran, m kanpe m defann zòn nan, m defann resous natirèl yo. Men moun yo pa konnen si yo ta arete m pou sa. Dezyèmman, fò moun yo konnen m se yon lidè peyizan ki te kòmanse avèk kesyon pwoblèm tè, ap poze pwoblèm tè anndan peyi a. Answit, se nou ki vin a fè yon seri de gwo enstitisyon anndan peyi a, tankou Fokal, tankou anpil lòt bagay, fè yon pakèt jèn Ayiti lòt bò. E jodi a tou, se nou ki te kanpe, ki defann resous natirèl peyi a. Se Moïse Jean Charles ki prezante pi gwo ak politik. Se lè m kanpe sou tribin Sena Repiblik la, m prezante yon rezolisyon, m mande pou tout konpayi min kanpe, ann atandan bagay lan klè pou tout moun. An nou eksplisit. Bay 3 rezon ki fè ke w kwè ke yo pa dwe vote Jacques, yo dwe vote Moïse Jean Charles. Non, avan menm, non, non, m ap ba w yon ti bilan de pasaj nou. Answit, se nou ki kanpe tou, ki poze pwoblèm minista a. Se nou tou ki goumen pa rapò relasyon. Minustah, Eric Jean Baptiste pale de sa. Wi, apre nou. Se nou tou ki goumen, ki enpoze prezidan Castro pou l antre pou pale avèk prezidan Chavez, ki fè jodi a peyi Dayiti benefisye pwogram Fon Petro Karibe an. Semèn pase ankò, lè prezidan Martelly fin detounen tout kòb peyi an, Venezuela ta pral kanpe koperasyon nou te gen avè l sou kesyon gaz. Men se Moïse Jean Charles ankò ki pran avyon k al diskite sa. Men laprès pa prese pale de bagay sa yo. Men non, si laprès pa konnen l. Non, yo te konnen, yo te konnen. M te voye nòt nan tout medya yo de sa. Lòt bagay, jodi a, si m pa t kanpe, Peggy, tout bank peyi a ta pral kraze. Men se ta pral yon katastwòf pou Ayiti. Paske lè y ap retire kòb nan trezò piblik lan, se pa kòb Leta, se kòb bank yo. Men sa se t yon kriz ki ta pral kreye anndan peyi an. Si nou pa t kanpe aki demokratik yo pa rapò sa prezidan Martelly te vle fè, li te bezwen mete yon seri de milis koz anndan peyi an. Sa nou t ap anba yon diktati. Nou te kanpe pou nou te fè sa. E jodi a, gen 3 bagay ki ka fè moun vote pou nou. Ann ale. Pou yo vote pou yo, pou pa vote lòt yo. Trè byen. Premye bagay, se sèlman nou menm ki kandida nasyon an. Sa vle di kisa? Sa vle di? Sa vle di, se konsyans mwen ki fè m kandida. Tout kandida ap di w e konsyans yo. Non, non. Fò ban m 3 bagay ki fò. Non, m ap di l pou ou. Tout kandida ap di se yo. Non, m ap di l pou ou. Se nou menm nou kandida, men se pou moun ki voye nou. Se konsyans nou pa rapò yon vizyon nou gen pou Ayiti. Ah, ok. Lòt yo se moun ki voye yo. Se moun ki voye yo. Sa se yonn. Dezyèmman, se nou ki fè yon karyè politik, ki konprann Leta a, e se sèl nou ki ka kanpe la, epi m rele nenpòt ki prezidan nan mond lan, m di m bezwen w pou n regle tèl bagay ansanm. Ki ka kanpe, ki, non, sa pase lè w kandida a la prezidans oubyen w prezidan. Ou di nenpòt prezidan mond lan? E pa nenpòt prezidan, non, non, se de rejyon. An Amerik Latin, w ap pale. Amerik Latin, Amerik di Sid, Karayib e kontinan afriken. E jodi a tou, se nou ki, avèk fasilite, nou ka devlope nenpòt ki fòm de koperasyon pou Ayiti. Answit, se nou ki gen yon vizyon otou de klas mwayèn, mas yo, otou de elit ekonomik lan, sur le plan social, sur le plan économique. Answit, se nou menm ki andoktrine. Nou andoktrine, lè m di nou andoktrine, sa vle di nou pa pè pou nou mouri pou sa n kwè. Nou pa pè pou nou mouri pou ide nou. Nou pa pè pou nou mouri pou peyi nou. Jodi an, pa rapò on vizyon konsa, ki ban nou fasilite pou n kanpe, pou n defann Ayiti, se nou sèl ki kanpe. Tande byen wi. Ki ka kanpe pou di non oubyen wi devan la kominote entènasyonal. Apre sa, se nou tou ki ka, nou prezidan, men nou pa pral kite on kategori moun monopolize peyi an, kontwole tout dwàn epi kraze klas mwayèn nan, ki ka redinamize. Se nou tou, se nou tou, se nou tou ki ka pwomouvwa yon nouvèl klas ekonomik. Se nou sèl wi ki ka kanpe di nou pral mete lòd anndan peyi an. Alò, nou, ou konnen nou gen lòt envite, senatè Moïse Jean Charles, nou pral di w mèsi. Fò n salye depite Kenskòf lan. Antouka, epi tou, Peggy, gon bagay, epi gon pwoblèm Peggy tou, se nou sèl ki poze l. Pwoblèm dyaspora. Se nou sèl ki kanpe ki di dyaspora fò l gen dwa pou l vote, fò nou retire tout dosye doub nasyonalite an. Moïse Jean Charles, si popilasyon an ta chwazi Moïse Jean Charles nan kad pwochèn eleksyon yo, Moïse Jean Charles accède à la présidence de la République, nan premye ane Moïse Jean Charles la, ki aksyon dekla ke ou konte poze pou yo di, Hum, sa se Moïse Jean Charles. Sa se anprent Moïse Jean Charles pandan 1 an premye manda. E avan m reponn kesyon sa a, gon lòt bagay m vle ajoute. Se nou sèl ki ka kanpe pou nou di, moun ki vole lajan Leta yo, kòb sa yo la, n ap al chèche yo. 3 milya dola ameriken. Ou pa fè pè avèk apwòch sa? Non. Kòman ou vle pèp ayisyen pral peye yon kòb, se pa li ki gaspiye kòb lan, e nou konnen kote kòb yo ye. N ap chèche yo. Ah, nou konnen kote yo ye? Nou konnen kote yo ye. Se sa. Lòt bagay, sou kesyon, dènyè kesyon ou di an. 1 an. Moïse Jean Charles, prezidan de la Repiblik, si popilasyon chwazi w. Y ap chwazi m. Hein? Ba, m pa konnen. Bon, tande, ann fè ti kalkil. Ann fè ti kalkil. Nan kandida ki pral nan eleksyon la yo, kiyès ki ka afwonte Pitit Desalin nan moman sa a? Kiyès ki ka? Kiyès nan kandida sa yo ki ka afwonte nou? An nou kite elektè yo deside le jour du vote. Elektè yo pral deside. Donk, antouka. Non, avan menm eleksyon, fò wè siy yo. Bon, wi, gen de siy, men kanmenm, on attend le vote populaire, paske se popilasyon ki pral deside. M vle di w mèsi anpil. Donk, men kesyon w pa reponn li, se nan, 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 eleksyon fini, premye ane. Premye ane, pozisyon nasyonal. Moun ap wè peyi a bouje sou kesyon pozisyon nasyonal. E se a kou tèm. Depi nan 100 premye jou an, il faut que nou bouje peyi an. Il faut que lajan kòmanse ap sikile anndan peyi an. E a mwayen tèm, nou pral kòmanse mete de mega pwojè. Nou pa pral nan ti pwojè rizib k ap fè moun vin pi pòv anndan peyi an. Mega pwojè, nou pral jete kòm baz peyi an. Elektrisite. Nou pa pral di a lon tèm non. A kou e mwayen tèm. Poukisa? Nou gen teknoloji yo deja. Pou peyi an kapab gen kouran, se pa yon motè k ap mache tout jounen avèk lwil, avèk gaz, avèk mazout ki pou ban nou kouran. Men, lefèt ke teknoloji devlope, se atravè van k ap vante nan nòdwès peyi an nou pral ba peyi an kouran, se atravè rivyè nou yo nou pral ba peyi an kouran, se atravè solèy la nou pral ba peyi an kouran, se atravè chalè ki anba tè an, atravè yon sistèm tèmik. Sepandan, nou pral kowopere avèk aktè ki nan domèn nan, nou pral travay ansanm avèk yo pou yo chanje sistèm nan, e nou kapab fè yon bagay miks ansanm avèk yo. Mèsi anpil. Men nou klè, e otomatikman popilasyon an ki pral chwazi, nou vle rasire yo, nou bay tèt nou deja misyon, dayè nou abandone tout aktivite pèsonèl nou pandan apeprè 25 an, pou nou kanpe ansanm avèk pèp ayisyen an, e kèlkanswa le pri, nou pa pè pou nou peye l, pou nou defann peyi Dayiti. Mèsi anpil, Senatè Moïse Jean Charles, kandida a la prezidans platfòm Pitit Desalin. Mèsi e a byento. Mil mèsi, mil mèsi.